Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm. Welcome back to another vlog. Nou konn sa l ye deja. Wanji nan kay la. Epi, guys, m ta renmen poze nou kesyon sa, paske m wè gen plizyè moun k ap poze m kesyon, k ap di m ke y ap mande m konbyen moun ka touche lè w nan call center, kòman w ka touche si w ap kondwi, si w ap kondwi kamyon, kamyon truck. E si nou vle m fè yon videyo pou m pale de tout bagay sa yo guys, pa bliye bay videyo a like epi kòmante. Epi m ap fè yon videyo m ap pale de tout sa. Pa egzanp, si w ap travay nan restoran, si w ap travay nan otèl, si w ap travay nan truck, si w ap travay nan call center, nan whatever, m ap di nou konbyen kòb plizoumwen w kapab touche nan pwochèn videyo a. So, si nou vle m pale de bagay konsa guys, pa bliye bay videyo sa yon like, epi pataje, kòmante. E m ap rive sou nou trè to. Epi pa twò lontan m ap fè yon videyo m ap pale de sa. Ok guys. So, sa se yon zòn pou milyonè sèlman. Se yon zòn milyonè sèlman ki ret ladan l. Sa pa fè lontan ke m t ap travay yon kote epi nan zòn kote m t ap travay la yo chanje edifis lan. Kounye a yo vin lwe yon lòt edifis. Nan lòt edifis ke m ap travay lan kounye a la, se bò isi a yo mete l. So, jan n ap gade a la guys, n ap wè yon pakèt moun k ap mache sou plas la la, paske se sou yon plas mwen ye kounye a la. Majorite moun k ap mache sou plas la se travayè yo ye, se pa moun ki rete bò isi a. Ou konprann? Majorite moun ki rete sou bò isi a se Meksiken milyonè avèk dè etranje, pa egzanp, moun ki soti, pa egzanp, Etazini. Bon, etranje, etranje ki gen lajan nan men yo, fonksyonè, ou konprann sa n ap di nou an. Pa egzanp, majorite anbasad lòt peyi yo se nan zòn sa l ye bò isi a. Epi, se konsa l ye bò isi a. Talè a m sot pase bò yon kay la. Menm kay la, yo pentire kay la an nò. An nò yo pentire kay la. Koulè penti ki sou kay la sitèlman bèl menn. Gade kay la, waw, ou santi menm krache ou pa ta krache bò kay la menn. Ou konprann sa m ap di nou an? Edifis kote m ap travay la, li yon ti jan 10 minit de distans bò isi a, paske jodi a m pa al travay, sa fè m pwofite fè videyo sa. Jodi a m pa al travay, epi m te tou ale nan imigrasyon, al fè kèk pwosesis ke m te gen pou m te fè. So, sa fè m pa al travay jodi an, epi kounye a la m ap retounen. Men anfas mwen, lòt bò a la, se la travay mwen an ye, anfas la, lòt bò a. Nou nan yon edifis ki tèlman cool, m renmen l anpil, man. Sèlman pwoblèm ki genyen bò isi a, tout bagay chè, man. Men yon grenn sirèt w ap mache, w ap achte nan lari a, man, y ap touche w byen chè, man. So, se konsa bagay la ye bò isit la. Bò isit o Meksik. Jan m di nou an, nan zòn kote m ye la aktyèlman la, zòn sa rele Polanco. Se yon zòn ki vrèman, vrèman eksklizif. Yon zòn rich li ye. Milyonè sèlman k rete ladan l, m ka di w. Ou konprann sa m di nou an? Pa egzanp, politisyen, biznisman, nèg ki gen lajan nan pòch yo. Paske si w pa gen lajan nan pòch ou, ou pa ka ret nan zòn sa. Yon lòt bagay m ap di nou ankò, medam yo bèl bò isi a, men. Medam yo bèl bò isi a, men, ou konprann. E moun afè, e moun ti afè bon yo ye, ou konprann sa m di nou an. Yo bèl, men. Si n ap gade zòn nan, e paske sou plas la m ye, m pa mache prèske Kote bèl kay yo ye a. Mwen, m renmen mache sou plas anpil, m konnen anpil nan nou ka wè sa nan anpil nan videyo m yo. Se sou yon plas mwen ye, m renmen mache sou plas anpil men. Sa fè m pase bò isi a. Men bèl kote, bèl grenn edifis, bèl grenn kay yo. Se anndan yo ye men, ou konprann sa m di nou an. So, sou ri sa kote li ye la, alantou plas lan, se biznis ki ladann sèlman. Epi, m te plis fè videyo sa pou m, konprann? Pou m ka update nou guys, ou konprann? Sa fè lontan m pa fè videyo. Epi, pou m te kapab di nou sa tou ke trè to m pral pale de konbyen kòb yon moun kapab touche si w ap viv isit o Meksik, w ap travay nan truck, si w ap travay nan call center, si w ap travay nan kèlkeswa sa li a, m pral pale de li. Ok guys, kounye a la m pral antre nan tren an la, m al lakay mwen. So, m ap kite videyo a la, pa bliye like. M te jis vle fè videyo sa tou paske gen anpil nèg, lè yo vin isit o Meksik, yo pa mache, yo pa wè zòn Meksik, yo pa konn kòman vil la ye, nou konprann. So, m te ka montre nou ke, montre nou plizoumwen de vil la, nou konprann. Epi, n ap pale sou yon lòt videyo, guys. M pral antre nan tren la, m al lakay mwen. So, n ap wè sou yon lòt videyo. Big up, one love. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.